Zòn Jelen, men se lè ke ou rive devan kay pastè a, ou rantre, lè ou rantre ou pase sou pasrèl la, epi ou di Bòfon ou rive e sou zòn Payas, e m kwè ke wi se zòn nan sa pa e Payas, lè ou rive la, kounye a la n ap antre nan gagè a. Paske nòmalman la, e nou kapab di, e gen yon dezafi ki pa nenpòt dezafi. Yon dezafi e ki pote flè anndan kè chak moun. Rezon. Se jan l fèt la, jan yo pran e tout dispozisyon pou yo kapab fè l. Chak zanmi k ap swiv nou atravè rezo sosyal la, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, nou salye w. Konprann? Men ni. N ap gade e pozisyon DJ a. Sa se DJ a e ki gitan ap prepare li la. Gen anpil preparasyon ki gitan ap fèt. Machann yo gitan la. Nou envite w, nou envite w pase e vini, vin vizite yo. Dezafi sa, e nou pral jwenn yon ti detay anplis ansanm avèk e sitwayen ki responsab li a. Nou pral jwenn yon ti dyalòg ansanm avè l e tou kout. Ok. E sitwayen kòman nou ye la? Trè byen, e nou menm? E nou anfòm gras a Dye paske nou kapab di nou lakay nou nan depatman Grandans. E jodi an la, e nou kapab di nou sou grand zòn e Jelen nan lokalite Payas si m pa twonpe m. E nou wè gen yon e dezafi ki gen pou fèt e bò isi an. Kòman sa ap ye? Ban nou yon ti detay non. Bon, dezafi a, jodi a e Lamou Jil k ap fè l. E te yon reyèl plezi pou m te kab envite tout lèzamatè, tout zanmi m, eksetera, tout sa k pa tande non. Wi, tout lèzòn ap wè l. M santi m fyè paske m vle moutre yon moun yon valè nan zòn nan kòm yon demi granmoun, men yon demi jèn jan. M fè fyète m, mwen santi m kab fè l, mwen fè l. Defi si pa defi, sa pa ka deranje m. E m ap sote nenpòt lè m ap fè l tou, n ap toujou la. Ok, n ap toujou la. Kounye a la, pale avèk nou non. Dezafi sa a, moun ki arive e genyen an, e ki prim l ap jwenn? Ban nou yon ti detay pi plis. Li gen 100 dola ameriken pou pi piti minit. Kèlkeswa pari kòk li ye, depi ou bat a la tay, ou mèt te bat pou 1 dola 100 ploum, ou gen 100 dola ameriken. Ok, anndan e dezafi sa, kisa moun e k ap vini yo ap gen pou yo jwenn? Anndan dezafi a, y ap gen pou yo ret deyò. Depi moun nan antre anndan, l fè yon dezòd, l ap peye pari a. Ok, sa vle di depi ou, repete sa pou nou ankò. Gagè a, sèl jij gagè a avèk nou de jij la k ap anndan. Depi yon moun antre anndan, ou fè yon dezòd, yo rele erè, pari a sou kote. Ok, e kanmenm se dezafi li ye, si ke ou gen e 100 dola e ke ou menm w ap bay ki se 100 dola US, e kounye a la, fò w kapab rantre yon bagay nan baryè a. Konbyen baryè a ye? Baryè a, moun ki pot kòk 100 dola, moun ki pa pot kòk 70 dola. Ok, ou di moun ki pot kòk 100 dola, moun ki pa pot kòk e 70 dola. Bay moun yo. M ka fè yon aranjman avè yo tou, sa m jwenn, gen de ti malere tou, ki pa fin anfòm, moun pa byen konn konbyen l bay. Men pou w antre nan gagè a, fò w gen yon kat nan men w. Ok, fòk ou gen yon kat nan men w. Men kat la, e ap gen yon moun k ap disponib pou l ba l kat la? Di, y ap fin peye, y ap ba l yon kat. Ok, kounye a la, esplike moun yo kote y ap pase pou yo kapab e vini nan dezafi an. Bon, y ap pase sou pasrèl pa lòt bò larivyè. Dezafi a e kay Edi Fontèn. Men e mwen Jil Lamou t fè l. Lamou Jil ki fè l. E ou di e se kay Edi Fontèn. Wè. Mèt gagè a. Mwen menm menm se e mwen t konn jije pou li e yon sèl nou menm e mwen k ap fè dezafi a lakay li men gagè a pa pou mwen. Ok, w ap fè l e lakay li. Zòn nan se Jelen epi e nan lokalite Payas. E Payas. Kite yon mo non e anplis pou moun k ap gade w yo e kèlkonk. M swete tout moun byenveni, paske se kay lamou y ap vini. Kèlkeswa difikilte yo jwenn, se mwen pou yo rele. Si moun nan jwe kredi avè w, si w al bat li, si w pa rele m, konnen se ou e li k ap mete w nan prizon. Paske m reskonsab tout moun ki la pou jodi, pou jodi a demen. Se apre m pou moun nan pale. E men machann yo, e kisa y ap jwenn nan men machann yo? Machann yo, lokalite a, m di tout machann ap peye. Menm M fè tout sa m fè a, tout se peye m peye fè tout. Menm si m pa pran kokobe men yo tout gon salè pou yo bay. Ok men nou atann ke si yon moun vin nan gagè a l ap jwenn e tout ti bagay li bezwen achte pou l manje bwè. Li gen bal. Li gen ap jwenn tout ti bagay prepare, gen yon diri chela poul peyi. Tout kalite viv. Tout kalite bwason w anvi bwè tou. M ap gen tout nèt. Ou di aswè a w ap gen yon bal. Aswè a m ap gen bal tou wi. Demen swa m ap gen bal tou. pou tout jounen an nèt, tout nèg ki vle vin pran plezi, tout envite. Vin pran plezi w. Kay Lamou. E Kay Lamou, nou kapab di. Tout sa w vle manje, mande sa w manje bezwen ase. Nan lokalite Payas, e se mesye sa k ap fè koze atravè e gran zòn nan, e nou konnen ki se Jelen nan rantre kay pastè Maxène. Sa vle di se la w ap gen pou jwenn yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay. Ebyen, mèsi mesye Lamou. E se te avèk ou, nou kapab di, e PDG de la plateforme Grandans Bèl Depatman akonpanye avèk e PDG. Grandans valide. Ok, gen yon kesyon wi. E moun yo mande ke e gagè a ou pa di konbyen jou ke li menm l ap dire. 2 jou. E sizoka jodi a l pa bon, m ap oblije fini l jedi. W ap fini l jedi. Wi, si l pa bon jodi a, si san di. Ok, men. Si l bon jodi a, m ap fè l 2 jou. Si l pa bon, l ap fini jedi. Men a ki lè pou moun yo vini kounya? Bon, moun yo, yo konn lè gagè a. Li kay gagè a vrèman kòmanse l, se 2 zè, 3 zè, men m ap bat tout 9 è. Ok. Gen limyè. Yo vle kase kòk yo tout 9 è, yo mèt kase kòk. Ok, vrèman. M pare pou yo. Ok, n ap tou fè yon ti anons sa tou kout. E demen si Dye vle, gade e si w ka gentan aranje w pi bonè paske E selon, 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 selon enfo ke nou menm nou gitan gen anvè meteo, demen si Dye vle ap gen lapli sou vil Jeremi. Nou pa konnen si la rive bò isi. Konprann mwen? Mèsi bokou pou sa w di. Anben ok. Dakò, mèsi konpatriyòt. Dakò.